Se yon plezi pou nou antre lakay ou, menm jan nou te pwomèt li, avèk ann dekouvri. Se zanmi w Dave, Dave Promo, e jodi a la nou gen privilèj pou nou resevwa yon bout tonton atis e sou platfòm nan ansanm avèk nou. E se li menm ki pral di nou non l, se li menm ki pral prezante l. Ann dekouvri ansanm yon jèn talan, yon jèn talan, yon polivalan, yon chantè, rapè. E atis la kòman l ye? A nou la fòm n ap kenbe. N ap kenbe. E monchè nou kontan, nou kontan genyen w sou platfòm nan, nou kontan apremidi a, bon m di jodi a, nou pral dekouvri kiyès ou ye e kòman w santi w nan moman frè m. M santi m, m santi m vrèman, m santi m vrèman byen menn ok paske se pou la premye fwa ke m ap sibi yon moman parèy. M santi m vrèman, vrèman byen menn, se yon sipè eksperyans. Bon nou di yon moman ki pozitif alò. Yeah, yeah, yeah. Yon moman ki pozitif. Bon, an nou prezante piblik la non kiyès ou ye. Mwen se, mwen reponn lè yo rele m se Ricardo Diwezi César. Mwen fèt Dèlma, mwen grandi Dèlma 13 a Marigo, Kazimye Cheri. Mwen fè etid mwen Marigo, Pòtoprens tou. Epi, nan rès tan ki te ap pase yo, ke m te vin entèvni nan mizik pa amou. Se tout mwen menm sa. Ok, ou di non an se Ricardo Cheri? Wè, Cheri Ricardo. Rosie César. E kote Rosie César sa soti? Rosie César, Rosie César, bon, li, istwa a long, men m ap fè l enpe brèf. Rosie César lan sòti, Rosie an jeneral sòti, se swit aprè m te fin fè yon operasyon ke mwen te sibi yon chòk nan foutbòl. Epi aprè operasyon m te siviv, m te vin ap chèche yon non pou m bay tèt mwen ki te, ke pou m te defini kòman pakou yo pa t ase fasil pou mwen, swa lavi m, bagay sa yo, epi mwen te vin jwenn way ki siyifi chemen, men piske m pa ka ekri l pou m fin mete way pou m fè yon liy brize, se esanse, epi se Wayzi, li gen definisyon sa pou mwen, e tout moun rele m konsa, pou César lan, Se yon staff mesye kote m te leve Kazimi, m te tou se mwen kòm timoun ki te toujou jwenn chans grandi anba yo. Epi se mesye Seza, Rony César, Eddy César. Epi pandan m vin ap grandi, m vin wè ke lanmou m pou yo, and then kite yo te kite m ap grandi anba yo san yo pa t kofre m, san yo pa t peze m desann. Epi m te tou kenbe non an pou omaj. Epi m tou fè Wezi César. E vwala, e vwala, mèsi paske ou prezante ou. E anfèt, Wezi César se yon chantè, rapè, konpozitè? Wi. Ou tout ansanm? Tout nèt. Jan m te di la, ou se yon polivalan. Yeah, frè. E nòmalman, depi kilè ou nan mizik? Mwen nan mizik, m kapab di, depi an 2000, depi an 2012, trè timoun, timoun piti. Nan moman sa, mwen salye Germon Gabriel, paske se te yon frè, se yon frè, se li menm nan epòk lan, ki te pi aje ke nou, ki te ap ban nou yon konsèy, nou te fè ti gwoup rap ki rele N-Tray, Nouvo Blòk, ke m te gen chans mwen menm patisipe nan jan de gwoup sa yo. Epi, sa te vin pa rete la, paske nou chak te gen pou n fè chemen nou, e nou vin divize, nou ale viv Pòtoprens, nou, ok, nou vin pa stab pou nou ta rete kenbe. Brèf, epi m vin ap fè mizik mwen menm, epi m te vin gen Ayes Rap, ansanm avèk lòt 2 frè m ankò, men nou pa t kenbe, pou rive jodi an, m nan mizik. But li, yeah, li gon trè long dire. Nou kapab di se konsa ou te antre nan mizik? Wè, se konsa. E kounye a, kisa ou fè aprè mizik? Mwen se etidyan. Mwen premye ane fakilte dwa. Se etidyan m fè, se etid mwen ke m ap konsantre sou li la aprè mizik. Wezi, èske ou ka di nou ki pi gwo enspirasyon, ban m di kisa ki te pouse w ekri mizik, e ki premye mizik tou ou te ekri? Enspirasyon, pi gwo enspirasyon m se yon tèks ke m te ekri pandan m te nan gwoup m di w ki rele Ice Rap lan, ansanm avèk frè m John Lee Boyer. Mizik sa rele Fè m konfyans. Se swit aprè tèks sa m wè ke m te kapab, m ka fè chemen m, m ka kenbe direksyon an. Epi m pa t rete la, malgre gwoup lan te vin kanpe nan wout, epi mwen menm m te kontinye fè mizik, patisipe nan konkou Nwèl, chanpyon. E pou rive jodi an, m gen lòt pwojè ke m ap travay sou yo pou m ateri. Ok, vwala, kòm ou pale de konkou Nwèl, ou te chanpyon, nou konnen kisa ou te fè vrèman isit nan Margo. E kòman sa te ye menn? Kòman ou te viv moman sa yo? Pou la premyè fwa, on di Wheezy deja ta pral chanpyon nan yon konkou. M te toujou rive, m te toujou reve chanpyon nan komin nan. Paske se pa t sèlman ane sa ke m te fè aparisyon m. Mwen te deja ale plizyè fwa, men m pa t rive chanpyon a chak fwa. M konn dezyèm. Men nan moman ke m te chanpyon an, pandan m ap chanpyon, m chanpyon 2 fwa nan fen ane an. Sa te vrèman fè m kwè nan mwen e fè m ap bay pèfòmans sa ke mwen toujou jwenn nan fòs pou mwen bay la, lè m an piblik oubyen nan pwojè m yo. Sa vin fè ke m pa vle vann nenpòt bagay. Jiska prezan, m santi m byen. Depi m tande chanpyon, yeah, m santi m konfòtab. Se mantalite a sa. Chanpyon. Wi. E vrèman, Wheezy, nou, bon, nòmalman nou nan yon lòt ane. Se vre, nou an janvye la, nou nan yon lòt ane. E ki nouvo pwojè Wheezy pou ane sa? Èske Wheezy gen pwojè? Kòman sa ye? Kòman atis la frape nan moman? Yeah, m gon pwojè. M gen yon sipè pwojè ke m ap prepare la. Gwo pwojè. Se yon EP ke mwen ap travay sou li. Non EP a se Amour et Gratitude. Mwen konsantre m pou m travay sou li nan moman la. Malgre etid la tou. E fè pati, paske ou konnen pa gen atis san lekòl la. Men sa pa anpeche ke m frape, se sou pwojè sa ke m ap travay la pou mwen pote pou fanatik yo. E kounya la, èske ou ka fè nou, alò, ka fè yon ti pale nou de pwojè a, piblik la ta renmen konnen pwojè a, e kilè pwojè a ap deyò? Pou sòti pwojè a, mwen te deja fikse yon dat ki se 27 janvye 2026 lan. Men pou 27 janvye a, mwen konvenki sòti yon tèks, yon tès pressing pito. Pou mwen anonse pwojè a, paske mwen wè ke m p ap gentan pare, paske gen atis ki ta pou mete vwa pou mwen, yo p ap gentan fè sa, paske mwen, se pa paske m pa t pran bonè, men te gen lòt ti difikilte ke nou te rankontre, sa vin fè ke mwen pa t kontakte atis yo pou te mete vwa pou mwen. Men n ap travay malgre tou pou ke mwen ateri avèk pwojè a. Trè byento m ap vin avèk yon nouvèl dat. Ok. Nòmalman, amour et gratitude, but kisa ki pouse w vini avèk tèm sa, pwojè sa? Amour et gratitude se, bon, ban m pran gratitude la avan. Paske mwen menm sa w ap gade la, mwen menm, m se moun, m jwenn chans, tankou jan m te di w nan debi entèvyou an, grandi ansanm avèk moun ki kwè nan mwen, ki ban m valè, ki pataje lanmou ansanm avèk mwen. Sa vin fè ke m toujou ap viv avèk yon gratitid, m toujou rekonesan anvè yon pakèt moun. E se de sa yo ke m pral pale nan mizik lan, nan pwojè an sitou. Se pa tout pwojè an, men gon mizik pou sa menm. Ke m ap gen pou m pale de sa. Se li menm ki pote tit pwojè an menm, Amour et Gratitude, se konsa mizik la ap rele. Pou mwen pale, w ap wè m ap site non de seri de moun ki avèk mwen, epi lòt moun mwen wè sa ke yo merite nan kominote a, pou pa tann se lè yo mouri, ou wè sa m di w, paske w konnen nou konsa. Vwala. Ok, pou pa tann se lè moun nan mouri pou w ap di men kisa l te ye, ok, m fè l viv sa pandan l ap viv. Se sa, bon, pou amou lan, se bagay relasyon entim, se sa. Kounya la, e nan moman w ap ekri pwojè sa, ki leson ou panse pwojè a ka pote pou yon moun? Konsèy, leson, yon moun ka tire nan pwojè sa? Selon ou menm, anfèt. Ok. Pou leson, konsèy ke pwojè a ka pote pou yon moun k ap tande l, Sitou pou fanatik mwen, ou pral wè rekonesans mwen anvè yo, paske m pale de yo tou. Leson moral ke yon moun pral tire nan pwojè sa, bon, se rete onèt, and then pa bliye sa moun fè pou ou. Ou wè sa m di w lan, kit li byen, kit li mal, bon, pa sonje sèlman sa yon moun fè w ki mal, men byen tou. Ok? Bon, se sa. Vwala, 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 vwala. E Wezi se sa, e ou chante byen, ou rape tou, bon. Ou son polivalan, menm jan n te di l. Wè, men m pa twò fè ti rap mwen non. Ou gen yon atis prefere swa lokal, nasyonal oubyen entènasyonal? Yon atis ou renmen tande, yon atis tou ou ta renmen kolabore ansanm avè l. Pou moman an la. Vwala, wi. Atis mwen tande nan moman la, pou m pa ale twò, twò wo. Paske li bon pou panse gwo, men ou kòmanse piti. Wi, vwala, vwala. Wi, yon atis, yon jèn atis m tande anpil nan moman, li rele Nice and Chika. M espere ke ou wè, ou wè l sou rezo a. Bon, m pral chèche l, m pral chèche l. Wi. M pral chèche l. Se li menm m tande nan moman, epi se yon jèn m ta renmen kolabore avèk li, paske m renmen vwa l anpil. Vwala. Wizy ka ban nou yon ti akapela? Oh! Ti akapela, Wizy. Mwen renmen tande, mwen renmen tande intro mizik ou yo. Ou ka ban nou ti bagay? It's Wizy César. Ah, voilà. La source au travail. Yeah, la source au travail. La source au travail, Wizy César. Ebyen, Wizy César, ou di pwojè a se amour et gratitude. Nòmalman, w ap anonse li le 27 k ap vini la. E kisa ou swete fanatik yo? Kòman ou swete fanatik yo resevwa pwojè sa? E kòman ou swete pwojè a tou rive sou fanatik yo? Bon, si se ta pou mwen, m t ap swete pwojè a rive jan pou l rive an, se full siksè pou mwen. Men, pou li fèt, san fanatik yo, l p ap ka fèt, and then, se pou fanatik yo abòne avèk paj yo, mande lòt fanmi, zanmi abòne. Bon, se pa sèl mwayen ke n ap kapab sipòte m, epi pwojè a ap kapab rive sou lòt moun, epi rive sou nou tou ki te deja la depi lè m t ap kòmanse. E Wizy, kisa ki fè ou toujou motive? Ou di kisa k toujou kenbe w an motivasyon? Kisa k toujou motive w ekri, e chante, rape, etc. Mwen gen yon liy ke m ap swiv. Mwen, chemen siksè a pa gen pikan ladan l, men l difisil. Paske reyisit se pa sèlman sa w wè a. Li gen dwa gen yon pakèt lòt bagay ki kache dèyè l. E sa vin fè ke m toujou rete brenn fò pou mwen kapab rive touche pwen ke mwen menm mwen rive touche an. Ok. E kounya ou se atis e ou se etidyan, e èske Wizy gen yon rèv, an m di pwofesyonèl, ki pi gwo rèv, an m di m ap pale pou pwofesyonèl lan, pwofesyonèlman ou ta renmen reyalize? Pi gwo rèv pwofesyonèlman ke m ta renmen reyalize, mizik ladan l, paske m renmen mizik anpil, m renmen mizik anpil. An di sa atistik lan. Wi. Pou sosyal, pou sou le plan sosyal, mwen ta renmen pwone edikasyon. Vwala. Ou ta renmen vin yon bon edikatè. Wi. Ok, ok. Ebyen, Wizy, ou fè matematik men. Non. Matematik. Non, m pa fè matematik menm, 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 menm. Wizy, 3 fwa 3, Wizy. 3 fwa 3, 9. Mwens 3. 3 fwa 3, mwens 3. 6. Ah, vwala. Wizy, mwen sou nou, wi, fanatik. Wizy, mwen sou nou. Ebyen, Wizy, kite yon konsèy pou fanatik yo, kite yon ankourajman pou yo, epi tou, di fanatik yo, ki kote y ap jwenn Wizy, kote si yo ta renmen al swiv Wizy, e n ale platfòm yo. An platfòm yo, kote n ap jwenn mwen, se YouTube, Facebook, epi gen nouvo paj ki ap kreye. M panse ke m ap gentan ba w update, paske m ap gen SoundCloud, lòt account ki ap disponib pou vann mizik yo. Tout nèt se Wizy César. Wizy César, Wizy César la source. La source travay. Mwen ti bagay ankò Wizy. E ou pa ban m akapela non papa. Non m di w li. Non monchè, non m akapela men. M ap ba w li yon lòt fwa. Ebyen fanatik se jan nou t ape konstate la, se te Wizy César, yon jèn talan, yon polivalan, ok, yon polivalan ki te ansanm avèk nou e se premye moun tou ki pase nan ribrik sa, ki se ann dekouvri, ann dekouvri, ann dekouvri tout sa ki kache, ann chèche tout sa ki kache. E nou pa prale tou san n pa di w ke ou menm ki ta renmen nou fè piblisite pou ou, pou biznis ou, lekòl pwofesyonèl ou, pa neglije di nou sa nan kòmantè oubyen ekri nou sou WhatsApp sou nimewo sa, 47 49 11 65. Se te zanmi w, Dave Promo, dèyè kamera n te genyen Dave Positive, The Blogger. Epi nou ap salye tou E kouraj, ban m di patisipasyon Emmanuel Pridis ki li menm e kore nou avèk inisyativ sa a. E n ap salye staff e Zoom Lakay, Zoom Lakay. Mesye, mèsi, mèsi paske nou deside mete men nou nan pat lan pou nou demare ansanm avèk pwojè sa a. Se yon pwojè, ou menm tou ki ta renmen patisipe nan pwojè sa a ansanm avèk nou, pa neglije ekri nou, di nou sa nan kòmantè a, ou menm tou ki ta renmen esponsorize, ann ale, ann ale, ann fè sa, se tout yon pwojè, e m swete pa kanpe la, n ap kontinye. Mèsi, mèsi Dave Positif, Dave Positif, Dave Blogger. Se te zanmi n Dave Promo, a bientôt.